Se ou ka benyen, kò a pa fin byen chè, epi ou santi fou. Ke ou gen ti sant, ti sant, ok? Ti movèz odè, li annik ou voure l anndan Jessica. Donk, Coucou tout, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini jodi a nan yon nouvo videyo. Byenvini nan yon nouvo Chita Pale, ok? Videyo jodi a se pa yon vlog, videyo jodi a se yon ti chita, jan w kapab wè nan tit videyo a, ok? Nou pral pale de yon sijè an patikilye, ok? M vrèman dezole pou kalite an, pou kalite videyo an, paske m pa gen espas sou telefòn mwen, telefòn mwen pa vle kite m fin filme videyo a, m te kòmanse l, donk m rekòmanse l. Sa fè an kenpòt katriyèm fwa m ap filme videyo sa. Oxala li soti byen jodi an la, paske sa kòmanse vrèman enève m. Donk, alòske m ap peye stokaj Apple, ok, m still pa gen espas. M pa ka konprann fenomèn sa, ok? So, bref, ann antre dirèkteman nan videyo a paske m pa gen anpil tan devan m pou m al rekipere mwen. So, yes, guys, jan ke m di nou an, e videyo jodi a, nou pral pale de ijyèn feminin, ok? M panse ke ki enpòtan pou ke tout moun te kapab gade videyo sa, kit ou fi, kit ou gason, m panse ke w ap jwenn yon bagay kanmenm nan videyo a ki ede w, e ke si se premye fwa w ap gade, mwen swete w byenvni sou chanèl mwen an, ok? Non pa m se Melanda Lazarre, e ke mwen vrèman kontan genyen w sou chanèl la. Pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou mwen. Di m kisa w panse, e ou menm ki toujou la ansanm avèk mwen, gwo bizou pou ou, mwen vrèman kontan retwouve w jodi a nan yon nouvo videyo. Ok guys, so twòp pale anpil, ann antre dirèkteman nan videyo a. Lè ke ou se yon fi, ou se yon fi ou gason, ok, li enpòtan pou ke ou menm ou pran swen kò w. Lè w rive yon kote, ou gen dwa wè moun nan byen bèl, li byen fre, epi li gen yon sant ki bay pwoblèm, ok? Donk, souvan fwa, se pa sal moun nan sal, souvan fwa se kò l, gen dwa se sa l ap manje, oubyen tou, gen dwa se nan kò l sa ye, ok? Se òmòn li, ok? Ki kapab fè l konsa. Donk, li enpòtan, epi sitou si yon moun, si w se yon moun ki fimen, ki bwè anpil, donk, li enpòtan pou pran swen bouch ou, paske bouch ou enpòtan, se bouch ou, moun wè vizaj ou, se vre, yo pran swen tou, se vre, men lè w pale, pou pa fè moun kouri, donk li enpòtan pou ke ou toujou pran swen bouch ou, itilize yon bon dantifris, itilize yon bon ben bouch, ok, kote ke k ap ede w, epi itilize fil dantè yo pou retire kras manje, paske bwòs la pa retire tout bagay vrèman vre, donk gen de kras ki konn rete nan dan w, se yon fil dantè pou itilize, epi tou kapab itilize yon ti bwòs yo vann pou netwaye lang ou, ok, ki vrèman, vrèman bon, ok guys. Li enpòtan si w se yon moun ki renmen fimen, ki renmen bwè, pou ou pran swen bouch ou. Yon lòt pwen n ap antre ladan l ki se benyen, guys. M konnen nan moman an li fè fredi, ok? Gen anpil moun k ap viv kote ki fè frèt anpil, donk ki k ap pwofite pou yo pa benyen. Donk benyen li enpòtan, minimòm 2 fwa pa jou ou ta sipoze benyen, ok? Sa ka rive ou pa fè l chak jou, men minimòm 2 fwa pa jou ou ta sipoze benyen. Paske lè w dòmi, ou swe, m swete m pa pale twò piti, lè w dòmi, ou swe e ke lè w reveye le maten, menm si w te benyen nan aswè, swe, e swe w swe an, donk li, si w pati ou pa benyen, donk y ap pran sant kò w, ok? Donk li enpòtan pou ke ou benyen le maten avèk le swa, paske lè w fin fè tout jounen nan lari, ou fin fè tout jounen nan travay ou, vini ou vini, ou vin dòmi konsa, donk ou pran tout jèm yo, tout bagay, paske gen de moun ki konn soti, li fè jounen nan travay, vini l vini l vin dòmi, menm rad travay lan li pa retire sou li, li tou dòmi konsa ansanm avèk li. Donk li enpòtan, sitou si w se fi, donk li enpòtan pou ke ou menm ou pran swen kò w pou pa santi bouk kabrit sou moun, ok, paske li enpòtan. Twazyèm pwen kote m ap pale ansanm avèk nou, ki se itilize yon bon deodoran, guys. Bon deodoran. Paske, pou mwen menm, pèsonèlman, oparavan, lè ke m te nan 17, 18, m potko gen timoun, ok, ban m di sa konsa, anvan ke m potko genyen Morgan. Donk, m te toujou, m gen dwa te pase jounen konsa, m pa pase dewodoran, sa pa t konn deranje m, ok, e sa pa deranje lòt moun, m pa konn pran sot swe sou kò m. Men kounye a, m pa ka fè l, ok? M pa ka fè l paske òmòn mwen chanje, gen pakèt bagay nan kò m ki chanje. W ap pran laj, donk gen pakèt bagay k ap chanje nan kò w, e ki, sitou si ou se fi, ou sou planin, oubyen ou pa konnen, ou sou medikaman. Donk, e remake depi w antre nan ventèn, gen pakèt bagay nan kò w ki chanje, ok? Òmòn ou deplase, bon, yon pakèt bagay. Donk, li enpòtan pou ke ou menm ou pran swen kò w, ou achte yon bon dewodoran, paske ou ka benyen kò w ak pafen byen chè, epi w santi w fou. Ok? Ou ka mete pafen ki byen chè epi w santi fò. Donk, fòk ou mete yon bon dewodoran, paske gen dewodoran ki vrèman ale ansanm avèk anpil kò moun. Donk, toujou chache yon dewodoran ki ansanm avèk yon, ki ale ansanm avèk po w. Itilize nenpòt ki ap kenbe w plis santi pwòp, ki ap rete, sant la ap rete dire plis sou ou. Ok? Twazyèm pwen n ap pran ki se gomaj ansanm avèk epilasyon. Ok. Li enpòtan lè w se fi, ok, m di sa anpil, ok, medam yo, donk li enpòtan pou ke ou fè yon gomaj, menm si se yon sèl fwa pa semèn, fòk ou fè gomaj pou kò w, ok. Paske gen anpil ayisyèn nan moman an k ap fè swen pwodui, k ap fè, ki soti an bann kit pwodui, ok, ki gen gomaj nan yo. Donk, ou kapab itilize yo, oubyen ou ale nan Walmart, ou ale nenpòt kote w ap jwenn gomaj, paske li enpòtan pou fè gomaj pou po w, e ke lè w ap benyen tou, itilize yon gan, oubyen yon twal, paske Ayiti nou te konn renmen itilize twal anpil. Donk, itilize yon twal, men toujou kenbe l pwòp tou. Lè w fin benyen tou, lave l, seche l, yon fason ke po l pa rete sal, yon fason tou pou ke ou menm ou pa pran mikwòb mete sou po w, ok? Ou pa ka ap retire pou w ap pran pou w ap mete. Donk, toujou kenbe gan w yo pwòp yon fason pou ke ou menm ou kapab fè gomaj pou po w, ok? Ou menm tou ki pa gen mwayen pou achte yon gomaj oubyen ki Ayiti, ou ka fè yon gomaj ki trè senp. Ou ka pran myèl e kafe ansanm avèk yon ti sitwon, ou fè gomaj pou po w, li vrèman bon pou eksfolye po w. Vrèman, vrèman bon pou retire po mòt yo e konsa tou, l ap pote yon bèl ekla sou po w e ke w ap wè diferans kòman ti po w ap vrèman dous. Pou epilasyon, donk, se yon chwa ke tout moun fè. Donk, ou gen dwa chwazi epile, konsa ou gen dwa chwazi pa epile tou. M panse si plim yo la, yo la pou yon rezon, ok? Si yo jis kote yo ye a, yo la pou yon rezon. Bon, men antanke nou menm, lòm, nou toujou bat kò nou, donk li enpòtan pou nou epile si toutfwa ke ou menm ou vle, ou renmen epile, ok? Li pa obligasyon pou ou epile, ok? Men, il suffit ke ou toujou fè yon fason pou kenbe sant kò w pwòp, ok? Paske lè w al pipi, donk li enpòtan, sitou si w pa epile, lè w al pipi, pou w pa itilize sèlman papye, men itilize yon waps. Ni lè w epile, ni lè w pa epile, li plis enpòtan ou itilize yon, ou, pa ka pale, ou itilize yon waps, ok? Priyorize waps ki fèt pou ti bebe yo, paske yo fèt a baz dlo e ke yo pa vrèman gen yon bagay, gen pwodui ki santi bon nan yo, yon fason ke pou pa gate, pou pa gate sant kò w, ok, paske anba gen yon pH ladan, donk pou pa gate pH kò w, itilize bagay ki ansanm avèk pH ki neutre a baz dlo pou kapab netwaye anba w, ni lè w soti nan twalèt, nan pipi, whatever. Donk, enpòtan pou itilize yon waps, ok? Paske anba, ok, menm si w siye a papye, papye gen dwa, rès papye gen dwa rete nan Jessica, ok? Rès papye gen dwa rete nan Jessica, oubyen tou, sant plim yo, ok, lè w ap mache, w ap fwote, plis w ap fwote ansanm, li ka vin fè ke ou genyen ti sant, ti sant, ok, ti movèz odè, ok, e ke nou pa vle sa, ok, nou pa vle sa. Nou vle rete frèch, pwòp tout jounen, ok. Twazyèm pwen ke nou ap pale, ki se diminye nan aliman fò yo, ok? Tankou, sitou si w konnen w ap sòti, paske m konnen zonyon, lay, bagay sa yo vrèman, menm si ke se, Son fwa lè w ap manje yo, ok, yo vrèman aji sou sant kò w, ok. Epi vyann wouj tou, tankou bagay sa yo, ou ka manje yo avèk ti kantite piti, ok, ou pa manje yo kòmsi, paske m konnen gen moun ki manje vyann wouj, ki manje vyann chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. M konnen gen moun ki manje vyann wouj, lè l pa pran bèf, li pran kochon, lè l pa pran kochon, li pran kabrit, li bagay. Donk, li enpòtan pou ke ou altène nan sa ke w ap manje yo. Ou ka manje poul, ou ka dwa fè 2, 3 jou manje legim sèlman, ou pa manje vyann, li p ap deranje w nan anyen, ok? Donk, diminye nan konsomasyon vyann ou yo, paske souvan fwa, sa w ap manje yo, se yo menm ki konn pèmèt ke ou genyen yon odè ki pa agreyab ansanm avèk sosyete an, ok? Donk, li enpòtan pou ke ou menm ou evite jan de bagay sa yo, ou amelyore, dezole pou bagay lan, pou imaj la ka fè vop, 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 m pa konnen, ok, ok, m panse l meyè la. Donk, pou ke ou menm ou manje yon bagay ki bon pou kò w, ok? Yon lòt bagay ankò, n ap pase espesifikman pou nou medam, ki se evite mete tanpon, ok? M konnen souvan fwa, si ke ou menm ou bezwen soti, ou ka itilize, medam yo nou konn itilize tanpon, sitou si w ap mete yon string, ok, w ap mete yon kilòt ki, ok, ki sexy, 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 ke ou pa vle pou ou mete koutèks, pou l parèt, bagay sa yo, moun yo itilize tanpon, si ke pantalon w ap mete an, ou pa vle pou mak lan parèt. Ou konprann, m panse nou konprann. Donk, evite itilize tanpon, paske lè w itilize tanpon an, tanpon an li menm, se yon ti bagay tou long li, annik ou voure l anndan Jessica, donk, ki gen yon kontak dirèk ansanm avèk flore vaginale ou, ke ou gen ki anndan, ok, ki anba. Donk, li vrèman fasil pou ke ou menm ou atrape yon enfeksyon pa rapò ansanm avèk sa. Si sa enterese w, paske m wè kounye a yo fè kilòt manstriyèl, ok, kote ke ou kapab nèk achte kilòt yo. M poko itilize l, m panse ke m gen pou m ale sou teren sa, menm si yo vrèman chè, men m panse si w itilize, w achte de twa, minimòm de twa, m panse ke l ap ka ede w, paske se annik ou achte l, se vre li chè, men w konnen ou p ap achte l chak mwa, menm jan ke w ap achte sèvyèt ijyenik chak mwa, ok? Donk, oubyen achte yon kòp. Yon kòp manstriyèl yo, achte, se vre ke li vann yon ti jan pi chè pa rapò ansanm avèk sèvyèt yo, men kote ke l ap pèmèt ou fè ekonomi tou, paske ou p ap achte l chak mwa, kote ke w ap neke mete kòp la pase sou, fò li konn enkonfòtab, ok, pou ke moun kapab mete l, paske si w pa abitye ansanm avèk kòp la. Donk, li enpòtan pou ke ou ale sou teren sa yo, yon kòp oubyen yon kilòt manstriyèl, kote ke l ap ede w fè ekonomi e ke ou menm tou w ap pwoteje sante w, ok. Pwen n ap pale, n ap prale, se evite netwaye anndan Jessica. Jessica! M rele Jessica, m swete nou konprann, nou wè de kisa m ap pale a, se vajen, ok? Evite netwaye anndan Jessica. Jessica pa bezwen èd sa nan men w, ok? Jessica jis bezwen, Jessica jis bezwen ke ou menm ou lave pati grant lèv yo, ok, pati deyò an, ansanm avèk dlo. Jessica pa bezwen savon, Jessica pa bezwen jèl, Jessica pa bezwen mis, Jessica pa bezwen anyen. Jessica jis bezwen pou lave l ak dlo, ok? Donk, evite mete pwodui anndan Jessica. Paske gen anpil moun ka fè pwodui pou netwaye vajen, bagay sa yo. Donk, evite, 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 sitou lè pwodui yo genyen gwo sant pafen, paske yo ajoute lwil esansyèl nan yo, yo ajoute bagay sa yo ladan l, ki pa vrèman bon paske l kapab gate pH kò ou. Paske anndan Jessica, li genyen yon pH avèk flore vaginale li an ki vrèman la pou netwaye kò a se ke m ap fè nou konnen ke chak pati, chak vajen, chak moun gen yon sant patikilye ki pwòp ansanm avèk kò w, ansanm avèk pH ou, tout depan de sa w ap manje. Donk se pa lapèn pou al chache pwodui k ap di w konsa ke itilize pwodui sa l ap fè Jessica santi bon, se manti guys, ok. Ok? Paske souvan fwa tou, lè w itilize yon pwodui pou mete anndan je sèk la, li kapab pèmèt ou genyen mikoz, li kapab pèmèt ou genyen ekoulman, bagay sa yo. Donk, evite sa, grate enfeksyon, nou pa vle sa, ok? Donk, nou pa vle sa, evite jan de bagay sa yo. Se, mwen se sizyèm, se setyèm, paske m pale anpil. Gentan pale 16 minit, videyo sa ap long. Men se nou gade l, ok? Gade l paske li vrèman enpòtan, ok? E lòt bagay n ap pran ki se evite mete kilòt ki sere, medam, ok? Evite mete kilòt, pantalon ki sere. M konnen yon moun, m konnen yon moun, li pa janm mete pantalon l ki pa sere. Tout pantalon l ap achte fòk li prèske twò piti pou li pou l mete. E sa, li pa bon paske 1, san w pa sikile byen. E dezyèmman, li fè w genyen enfeksyon paske lè w mete yon bagay ki twò sere pou ou, li pa jwenn kote pou lè pase. Epi toujou priyorize kilòt kòmsi ki kilòt koton. M panse depi nou piti lontan, antanke Ayisyen, yo toujou di nou sa, ok, priyorize kilòt koton paske li pi bon pou ou e ke li pèmèt ke Jessica pran lè e ke Jessica, ok, ayere byen, ok, lè ke ou mete yon kilòt koton e ke ki pa vrèman, ki diferan ansanm avèk sentetik lan. Sentetik lan li menm li kenbe tout chalè kò w, li kenbe tout transpirasyon w yo, donk li pi bon lè ke ou itilize yon kilòt koton. N ap pase nan kontrasepsyon. Si ke ou se yon jèn fi, ou gen, ou aktiv, ou aktiv seksyèlman, li enpòtan pou ke ou menm ou gen, ou pran yon kontrasepsyon, ok? Donk, toujou chache yon bon kontrasepsyon, sitou paske kontrasepsyon aji sou sante w, sou òmòn ou, sou kò w, sou respirasyon. Toutan ke ou ale vè yon kontrasepsyon ki vrèman bon pou ou, ki vrèman ale ansanm avè w, donk l ap pi bon pou ou pou jere e pati odè kò w, pati sante w. Ok, nan kominote nou an, nou, yo pa vrèman pale de sa ansanm avèk jèn fi, kote ke depi timoun nan e fòme, li gen mennaj, li sipoze gen yon, li sipoze pran, ok, yon mwayen kontrasepsyon si ke li menm li pa vle gen timoun. Donk, nan kominote nou an, yo pa vrèman pale de sa. Donk, mwen panse ke li enpòtan pou ke yo pale de sa avèk yon timoun ki nan ventèn. Donk, depi w nan ventèn, yon jèn fi ki nan ventèn, paske depi w nan ventèn, ou pa ti bebe. Donk, yon moun ki nan ventèn, mwen panse depi avan ventèn, paske ventèn pou yo nan renmen, ok? Donk, li enpòtan pou ke tout moun pale de sa, e paran yo pale de sa, paske mye vo ke se paran yo ki fè l, olye ke se sou entènèt la, y al aprann li oubyen nan bouch yon lòt moun, jan yo toujou di nou an, pito se nou menm ki fè edikasyon timoun nou, tan ke se lari a ki fè l pou nou, ok? Paske lari a ap ba li l yon jan, ou menm si se ou menm ki te ba li l, ou t ap ba li l yon lòt jan ki pi konstriktif. Ok, donk li enpòtan pou pran yon bon kontrasepsyon, sitou si ke ou menm ou gen mari, ou gen mari, mennaj, whatever, oubyen ou gen timoun deja tou. Donk li enpòtan pou pran yon bon kontrasepsyon paske kontrasepsyon an aji sou tout sans sou ou, ok? Li gen dwa fè ou gen, li ka fè ou gen movèz imè, li ka fè ou pran pwa, li ka fè ou pèdi libido w, ok? E ke li ka fè yon pakèt bagay nan ou, e ke natirèlman nou gentan konnen depi w pran kontrasepsyon se òmòn li ye, se yon òmòn yo ki ap ajoute nan po w, ok? Ki ap ajoute nan san w, donk l ap devye tout òmòn natirèl po w yo, ok? Donk li enpòtan pou ke ou fè yon bon chwa de sa ke w ap mete nan kò w. Ok, avan dènye pwen, m panse, avan dènye pwen n ap pran ki se evite raze. Ok, talè an t ap pale de epilasyon, evite raze ansanm avèk razwa. Nou pa konn se razwa ki gen jèl nan yo. Evite raze ansanm avèk razwa sa yo, paske razwa sa yo, yo vrèman gen, jèl nan vrèman, yo gon jèl ki santi bon, e jèl sa kapab pèmèt ke po w seche, li kapab seche po w, paske lè ke w ap itilize, sitou si w ap itilize razwa pou raze Jessica, m ta konseye w ke ou itilize yon razwa ki avèk doub lam, ok, ki genyen doub lam, epi ki pa genyen jèl ladan, paske jèl lan seche po, li ka pèmèt ou blese, e lè ke ou blese, ou irite po w, ok, sitou nan pati sa, se yon pati ki vrèman sansib, li 1 è, sa vle di m dwe soti, ok, dezole. Donk, li vrèman yon pati ki sansib nan kò w e ke ou menm ou sipoze fè atansyon ansanm avèk li. Si w blese la, l ap vrèman konplike pou ou, ok? L ap vrèman konplike pou ou. Donk, evite jan de razwa sa yo. Itilize souvan yon krèm a raze oubyen si w pa ka sipòte cire, kòmsi pou al fè epilasyon a cire, ou kapab jis itilize yon krèm, men toujou itilize yon krèm a raze ki ansanm avèk pH neutre e ki pa santi bon. Ok, ok. Dènye pwen pou nou kapab fini ansanm avèk videyo sa, m gentan fè 22 minit ap pale, waw! M pale anpil. M swete videyo a pale de goch a dwat, ok, e ke li vrèman estriktire, jan ke m te gen l nan tèt mwen an. M panse, m swete l konsa, ok, e ke m pa anvi refilme m ankò. M pa anvi refilme l ankò, epi m pa gen tan la, paske fòk m al dèyè Morane, paske fòk mwen filme videyo sa avan la reine Morane debake pou l pa fè bri, ok? Paske m te vle filme nan kalm pou videyo sa. Ok, dènye pwen mwen ap pataje ansanm avèk ou ki se idratasyon, guys. Idratasyon. Idratasyon se baz, ok? Si w vle toujou santi bon, ou toujou vle rete pwòp, ou toujou vle pou gen yon bòn odè, ok? Natirèlman, ok? Idratasyon. Mwen panse nou aprann sa anpil, yo di nou sa souvan, idrate kò w, bwè dlo, ok, bwè anpil dlo. Paske dlo se lavi, guys. Bwè dlo anpil, dlo ap ede w lave tout kò w, ok? Bwè dlo, ok? Epi toujou pase krèm sou nou. Paske gen de moun ki konn fin benyen, ok? Epi l fin benyen, annik li fin benyen, seche kò l, li mete rad sou li. Li pa pase krèm sou po l, li pa pase, pase krèm sou po w, idrate po w, idrate po w, guys, idrate po w, l ap bon pou ou, po w ap di w mèsi, ok? Idrate po w, toujou achte bon krèm, tou depan de sezon ou ye an, ok? Tou kounye a la, tankou pou kounye a la nou nan sezon ivè, sezon ivènal la, m panse ke li pi bon si w achte yon krèm ki adapte ansanm avèk sa, yon krèm ki vrèman gra, ki gen yon bon idratasyon pou kenbe po w byen idrate, ok? Idrate po nou, epi achte krèm pou men, ok? Lè w nan lari an, men w konn sèk, ou konn bagay, paske men w gen dwa pa parèt blanch, mwen menm men m konn pa parèt blanch, men m santi men m sèk, ok? Donk, idrate po w, pase krèm nan po w, ok? Pase krèm. Epi toujou itilize yon bon bòm a lèv, ok? Si w bezwen yon bon bòm a lèv, yon bon gloss pou moman fredi a, pa neglije ekri Mimi Cosmetic, w ap jwenn yon bon gloss nenpòt kote w ye a, yon scrub pou eksfolye lèv ou, paske nan moman fredi sa, li vrèman bon pou eksfolye lèv ou, pou bouch ou pa pete, pou pa sanble a zonbi sou moun nan lari a, ok? Eksfolye lèv ou, achte gloss, achte yon bon bòm a lèv, oubyen tou ou kapab itilize Vaseline tou ou pase nan bouch ou, pou bouch ou ka toujou rete idrate. Ok, so, yes guys, se te tout sa m te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, kite yon like pou mwen, ok? Abòne ak chanèl lan si w poko fè sa. Epi di m kisa w panse nan kòmantè la, ok? Di m kisa w panse de videyo a. E pataje l ansanm avèk yon lòt moun. Pataje l sou paj ou, si w se youtubè, pataje l sou paj ou pou mwen, pou plis moun kapab wè videyo a. E ke tou pataje l sou Facebook ou sou tout rezo sosyo ou. Ok guys, pou ke yon lòt moun kapab konnen, yon lòt moun kapab vin gade videyo a e ke m panse l ap itil yon lòt moun. Ok guys, so, mwen vrèman kontan m te filme videyo a pou nou. M ban nou randevou trè pwochènman nan yon pi bèl videyo. Bizou. Bye.